Hello guys, sa k ap fèt? Kisa pou m di? Bon, lapolis ap mande sekirite, e sekirite nan men l. Men moun fou se. Hello guys, sa k ap fèt? Kisa m di? M ap manje yon ti salami, epi ti bannann fri, ti fritay ayisyèn. Talè mwen menm sot ba yon fanm yon lanmen. Men fanm nan tèlman swa. Pa ta imajine w yon lanmen m bay yon fanm ki fè m dòmi. Epi, kisa ankò? Sa w ap pretann nan di? Sa w ap pretann nan di? Ok, sa w ap pretann nan di? Ok. M konn tripotay anpil, se sa m pral di w ankò. Tande. M fin bay fanm nan lanmen. Oh la oh la oh la. Fanm nan andòmi m. Epi m di kèt. No, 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 no. M di kèt. Jan fanm sa banm sot banm lanmen sa la. M imajine jan lanmen m di. Mesye k ap travay konstriksyon, nou gen anpil avantaj wi. Ki avantaj li ye? Pla men nou di. W ap gade la, pla men m chaje yon pakèt gwo, gwo mak ladann la, wè mak sa yo? Lè m travay nan mèk, nan mòtye an kreyòl, mèk, mèk se espanyòl. Ok. Lè m travay nan mèk la, li vin fè pla men m konsa, dekale epi tou chaje zanpoud. Nou tout Ayisyen nou konn sa k zanpoud la an kreyòl. Epi fi a fin ban m lanmen an, m santi pla men m. Dominiken sa fè twòp bri nan tèt mwen la. M konnen tout tan yo tande bri a kanmenm. Kounye a Dominiken, m fè m plezi nan di a. Kounye a ti dam nan fin ban m lanmen an, m dòmi. A, m kontan pran lanmen nan men ti dam nan. Epi m fin pran ti lanmen an, ti men m dou, ti fanm men dous. Tonnè, m pa ka di sa m ta vle di a. Men fanm nan tèlman dous. M ap imajine ak pla men m ki rèd, m pa vle peze men fanm nan twòp pou l pa santi pla men m rèd. M kenbe l a prent, a prent, mezi prent sa yo. M kenbe l, m fè l konsa, m kenbe ti pla men an tou dousman. Men donk, men gwosè pat zago m, vwala di pat kana. Kounye a, a tout dechè bagay zanpoud sa yo ladan l. Di, pase bout fè. Epi, m pa vle pou fanm nan wè pla men m di, m pa soti wont, sa w konnen m fè? M kenbe l a ti prent dwèt, ti prent dwèt mwen. Epi, m retire men m byen rapid nan men l. Epi, bon, m entèlijan, m retire men m byen rapid. Epi apre sa, kisa m fè? M vin achte sa, epi pandan m ap achte fritay la, m ap panse, m di kèt, ti men tifi a byen dous, si manzè ap pase men sou mwen, m deja wè manzè ap fè m dòmi, manzè ka fè m vo. Kounye a la, m di kèt, m achte BBC nan pou m wè tou. Kounye a la, lè m wè ti men manzè dous, m ap panse a men an. Kounye a m di kèt, fò m al fè yon ti videyo pou m pale de jan men an te dous. Epi, e pa tout videyo, e pa tout bagay nan pral ka di tou. Bann tripotay. Kounye a la, lè m fin gade jan m wè men ti manzè dous, m di kèt. E ki avantaj men di an genyen ki fè m kite men m di? Men, m di m ta al fè men m. Pou m ta retire zanpoud yo nan men m la. Gad gwosè zanpoud yo, yo yon mèt kare. Epi, m di kèt, si m retire zanpoud yo, m chaje vakabon deyò a ki ènmi m. Lè m fout yo yon kalòt, men m ap vin dous menm jan a men fanm nan. Nèg la ka panse m nan masisi avè l, m kite zanpoud yo nan men m pou lè m fout li yon kalòt pou l ka santi. Gon lòt ide k pase tèt mwen ankò, l di non, e pa sèlman pou vakabon parèy mwen yo ki deyò a. Li bon tou pou medam yo. Sa k fè sa? Lè m ap fout medam yo bèl tap nan bouk mouda yo. Pèch! E pa monga ki la non. E pa kle monga non. Ki pa bay medam yo tap. M tande kle monga, monga di se konsa l bay medam yo tap, se pèch pèch. Monga e patnè m ou ye, e mon frè, ou konprann? E monga, e pa konsa l bay medam yo tap nan monga. Ok? Byen gade. Si kamera te ka pi lwen toujou, gade ou byen ap pran plezi w nan dèyè fanm nan epi gade ou konn jan w bal tap la pou tou peze dèyè a ou tou pran pwa dèyè fanm nan. Kounya la, ok, kounya la, lè ke m ap kontwole, m di kèt, fò m chèche avantaj zanpoud sa yo. M di kèt, lè m ap fout fanm nan tap nan kou mouda l tou, sanzatann pou fanm nan wè tout zanpoud sa yo al fè tatou bò mouda l. Pèch! Sa vle di m ap byen koup, m ap byen fòk fanm nan. Ou konprann? M ap byen fòk fanm nan, byen fòk fanm nan epi tou, zanpoud yo menm ap fè tatou nan po mouda manzè. Pèch, pèch! Lè mari l al kontwole, zanpoud ki nan po mouda manzè, kounye a l pa ka konnen ki nèg ki koupe l pase. Lè l wè m, Sa k pral fè l konnen ke mwen menm, si l al gad pla men m, l ap wè pla men m gen zanpoud. Si l ta kwaze m a fanm nan, l ap di kèt, ban m gad pla men w patnè. Lè l gade l wè pla men m gen zanpoud, l ap di shit, se zago misye ki te plake bò mouda madanm mwen an. Ou konprann? M ap plake l nan figi kounya. Epi, poze m. Poze m, m ap gade jan m pral kraze bò mouda manzè ansanm avèk tout, kòman dirèj, tout zanpoud sa ki nan pla men m nan. Lè m di nou sa guys, m gen de seri de zam nan pla men m, wè. Sa pi rèd ke Galil ki nan men Izo. Wè medam yo. Sa pi rèd ke Galil. Ti mesye k ap travay konstriksyon yo pa koupe yo non. Pa koupe, pa koupe e zanpoud ki nan pla men w non papa. Kite yo la pou vakabon pran savon pou fout plake l nan figi yo. Kite l la pou vakabon yo. Sa di lè w ap byen fòk yo. Fòk ou gen sapatann, fòk ou gen zanpoud nan pla men w. Paske ou redi pou fè kòb ou menn nan konstriksyon ap travay, ou redi pou fè kòb ou. Sa vle di fò moun nan, lè w fin kraze l pou l mal pou l koupe yon dezyèm nèg ankò menn. Oh! Ou konprann menn? Nèg la pa, moun nan pa ka fè le suivant menn. Fò moun nan fin frape epi pou l tou gen dòmi pran l, pou l tou pase jounen an pou l pa kite lòt nèg kraze l ankò. Paske si l kite yon lòt nèg kraze l, sa, nèg sa fò l ta di menm jan avè w tou pou l tou mouri. Tou voye l nan mòg. Ou konprann? M ap di nou sa ti mesye. N ap fòk fanm, men fò nou manje tou. Ata nou k ap leve yon bokit mòtye la, nou sot tonbe zibi. E sa m t ap di w, tripotay, al fè w vini. Ayibobo, mwen renmen nou anpil. Ayiti cheri. Alléluia. Amen. Nou ta di konsa, mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant. Moun Bondye bay chan lè l ap kriye, se moun ki nan entimite. Paske gon pwofèt ki di, Amen, alelouya, depi lè m kwaze avè w, m ap chèche w, m chèche w nan priyè, m chèche w nan jèn, men lè m pa kapab, lè m vle ale a, lè m vle chite a, chèche m tou non. Ok. Men mwen poze.